M se sòlda katriyèm tribi k ap batay pou sove vilaj la. Tout moun ki renmen Atchoula e fanatik feyton setyèm jou, vini, vin sipòte chanèl sa ki. Nago Mix Production li ye baby. Sipòte chanèl sa se sipòte Atchoula, ann ankouraje jèn ayisyen, jèn talan ki vle avanse, vin sipòte yo, vin abòne ak yo, vin gade pwojè yo, paske bat men ankouraje chyen. M renmen nou, Atchoula. Nago Mix Production li ye baby. Kèt mesye, jodi a fè m on mwa mesye, m domaje mesye, nèg yo domaje m, m pa janm wè flanbo. Mesye, Jezi, voye flanbo sou chimen m non. Paske se on nèg m renmen anpil, m pa janm wè flanbo menm. Depi avan, anmwe, aprè se 2 mwa, m pa janm wè flanbo menm. Pou vin delivre m, m endikape, m pa ka manje menm, gad eta m menm, m pa ka manje, m pa ka mache menm, m pa ka fè anyen, on kote m kouche menm, m pa janm wè flanbo. Jezi, voye flanbo sou wout mwen non. Voye flanbo sou wout mwen, nan syèl la, voye flanbo sou wout mwen non Jezi. Ti Bizo, wè misye, misye tounen yon gwo bèt m pa konn ki bèt li ye non brother. Bon, konsi ti bèf sa ap viv anba dlo, m pa konn ki bon bèt sa ye. Monchè, monchè, wè, misye gon pouvwa. Wè pouvwa, m konn kisa, m konn, misye gon liv nan men l. M konn wè misye avèk yon liv nan men l, n ap bat pou n pran liv la. Chache konn bout dyab misye a. Wi, dyab sa, fò n konn bout dyab sa. Dyab sa, fò n konn bout li. Depi jou n ta konn bout dyab sa, atò grenn misye n ap manje. O, misye gen twòp pouvwa nan men l. Paske misye se yon nèg pou n ta elimine menm, paske misye enpeche n travay, hein, sa w wè? Pou misye ban n lajan e sa l fè. Oh! Gwòsè bagay sa n sot wè la gason m, sa pa ti bagay non, wè misye gen yon liv nan men l, liv sa fò n pran l wi, n ap pran l kanmenm. M fenk kare fè yo kouri pou mwen nan forè a. Avan yè m fè mèt letan kouri. Epi mwa pase, m fou mèt Lwijan Boje atè, m a fè yo respekte moun nan forè a. O, ki gwo bri sa, sa k ap pase? Ha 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 ha, gason, gade, bon zanmi w angaje. Al anba pye bwa bò chemen an, kou w parèt w ap wè l. Fè sa vit gason. Pa gen pwoblèm mèt Zimbabwe, m ap fè sa kounya. Ebyen oke gason. Ann ale menn, pase misye ka dèyè nou. Tounen ti kisa ann ale non gason. Men ki te fè n kouri a wi menn. O wi sa m wè la wi. Ou pa fè misye konnen ti sa n peze. E men n ap fini a monchè. Jen Boje, jodi a, de byen jwenn, de byen kontre. Popo! E flanbo. M wè w pase anpil mizè pou mwen. M te nan wout mwen. Mèt Zimbabwe di m ou gen pwoblèm. E m gentan konn ki pwoblèm ou gen. Nèg Lwi Jan Boje yo kokobe w poutèt mwen menm. M wè w sanble yon nèg ki pa gen anbisyon. Depi jodi a, ou pral mache avèk mwen. Ou pa ban m lajan. Sa w ap di la? Bon m t al dèyè pon kòb sa, m pa t ka pran l. Se pa mwen non ki fè misye pa ba w lajan. M t al dèyè pon kòb sa, dife limen anfas mwen wi gason. Ok, m kontan anpil Flanbo, paske mèt di m babre voye w sou wout mwen. M gon mwa, sa fè 2 mwa m ap chèche w, m pa janm ka. M ka wè w. Hahahaha Mèt Zimbabwe gentan di m tout bagay e mwen pral geri w depi jodi a gason m. Alye avè nou pou n mete ansanm pou n konbat Flanbo pou n pran kòb la. Sa misye di w la e sa wi. Non, m pa fè alye a pèsòn. Ou wè m pou kò m, ba ti malè, ti malè pa la, m pran mouchwa ti malè. Malè fè yon vire. Men, m enkyete pou misye, m pa nan alye a okenn moun. Men depi w wè sa w ap viktim. M ap fè konba m pou kò m. M kwè nan dyab mwen. Ha ha, gason m. Sa m wè pou nou. Dyab mwen yo pa wè l. Ou sanble fò di ou m pi gwo dyab. Men gason m, sa w panse a e sa l ye wi. Sa ti sòlda sa yo ap rakonte la? A ou pa konprann nèg yo non. Ni esim, ni asim, espisisim, katapachum dobochum. Mèt Zimbabwe! Gason m, avèk liv sa, mwen pral dekokobe w. Kayas Kanyak, 3 pouvwa, 3 nasyon. Kayas Kanyak, 3 pouvwa, 3 nasyon. Kayas Kanyak, 3 pouvwa, 3 nasyon. Detire ponyèt ou gason. Ok, ok Flanbo, m kontan anpil paske m wè w gen anpil respè pou mwen. Ou menm ak mèt Zimbabwe ki mete m kanpe jodi a sou 2 pye m, sou 2 men m. E m santi m kontan anpil. E m pap janm trayi w. E m ap yon bon sòlda pou ou. E m pap janm trayi w, m ap toujou mache dèyè w. Gason m, anvan w te di m sa, m te gentan wè sa nan ou. Ou s on bon sòlda. Ou pap trayi. Fè yon ti bak, m pral remèt mèt Zimbabwe liv la. Nan non Nyasim, Espisisim, Kadabachum, Dobochum. Mwen voye liv la ba mèt Zimbabwe. Nou pap ka rete la non gason. Nou prale. Ok m kontan anpil Flanbo. Paske gon nèg k rele Ti Malè. Paske Ti Malè sa, se yon nèg m pa vle wè nan je m. Se misye ki te kokobe m lan. Paske menm rad ki te kokobe m lan yo, rad sa yo, menm jou yo te kokobe m lan, m tou boule rad sa yo, m tou jete yo. Gason m, nèg sa yo, m a gentan esplike w sa nèg sa yo fè m. Ou te konnen ou pral jwenn avè m, ou pran menm teni avè m. Ebyen, ann ale. Ok anpil flanbo. Men, m santi fò ta ban m ti fòs toujou. Paske m santi m pa gen anpil fòs. Ou bezwen fòs? Wi. Ou mèt lage l. Pral ba w fòs. Gentan met pouvwa sou ou. Ann ale. Men ok. Jean Beaujeu, Ti Gizo sot di yon bagay la, li trè enpòtan anpil. Si n fè alye, l ap pi bon, l ap pi plis pou nou. E n ap ka konbat avèk flanbo. Paske dyab sa l gen nan Bib li a, fò n bat pou nou gen plis fòs pase misye. Paske misye gen twòp fòs. Gason m, ou di yon gwo bagay se vre. Alye a t ap enpòtan men m pap ka di w anyen kounya. Si n met tèt ansanm, nou te ka konbat flanbo se vre. Men fò m pale a dyab mwen avan, e li k pou di m. M pap ka fè alye a konsa jodi a non. E, w ap panse sou sa? Enben pa gen pwoblèm non. Men ok, n ap panse sou sa. Selon repons dyab la ban m. Yon gwo bagay la wi. Flanbo di alye. Sa misye di a t ap enpòtan anpil wi men fò m pale a dyab la avan. Fò m pale a dyab la. Nèg kriminèl, fò m pale avè dyab la avan. Pou m konnen sa l ap di m. M ko sa jwenn mèt Letan menm, sa k pase menm? Ah monchè, fò w pran ti pasyans monchè. E desann n ap desann, ba yon ti n ap kwaze avè l. M konnen makak ou te fè m la wi menm. Non monchè, ann desann. Ah men ok. Fò di nèg sa e mèt Letan wi. Men n ap pran yon ti avanse. Oh, mèt Letan. Oh, Vanòl, sa gen menm? E pa n ap chache w non. Oh, men sa gen. Ah, yon ti dyab nou bezwen pou met sou nou la. Oh, se pou dyab, monchè, w ap jwenn dyab. Ah, men n ap tou fè alye avè w tou wi. Oh, men se moun enpòtan wi. Wi. M pral met dyab sou ou. Ah. M di, m met dyab sou nou. Atansyon, n ap mache avèk mwen. Wi. M ka trayi m? Non. Ok, m pral met dyab sou nou. De gason sa yo, frè Lanmanjan, ap monte w Kafouzin. Santi dyab la non. Hey! E gason sa yo, Kafouzin, Kafou Lamandye, wè gason sa yo, pral ba yo dyab sou yo la, sipoze fè tout bagay. Gade, ti kizo, ti kizo, dyab nèg yo. Gade. Se met dyab sou nou, mesye. Ou santi dyab la antre sou mwen mèt Letan. Monchè, m ap ba w dyab la, monchè, se pou dyab m ap ba w dyab resan. Bon dyab, gade, wè, tout vye malfektè ki t ap anpeche w yo nan wout ou. Gade, ou gen dyab sou ou kounya. Wi. Epi, atansyon, nou alye ansanm avèk mwen. Wi. Gad trayi m. Trayi mouri la. Letan. Gad fè erè fatal non? Non. Ou konn kisa erè fatal la ye? Wi. Ha, men mesye, n ale mesye. Ah, n ap tou ale avè w. N ap tou ale avè m? Wi. Kòm m t ap monte mesye, enmen. Pa gen danje. Nan lari a mesye, menm anyen m pa jwenn non mesye, m tèlman grangou la mesye, menm fimen m pa ka fimen non mesye, m pa konprann anyen non mesye, shit, m pa wè kòman m pral fè jere lari a la non mesye, shit, jan bagay la ye la mesye. Moun nan kònèt. Monchè, m tèlman santi m anfòm frè. M pa ka fin di w non men. M te gon bagay pou m di w wi men. E vre? M gon koulin la men, m pa koulin mwen, m gon valiz kòb la, m pa avè l men. An men la. M pa ka kite valiz mwen atè non men m bliye valiz mwen yon kote men m pral fè valiz mwen vin jwenn mwen la. E vre? Wi m ka fè sa kounya la. Èske w gen pouvwa sa? A monchè men. O non mèt di m baba w gen pouvwa sa, m konnen w genyen. A men poukisa w ap fè tout literati sa avanse m pral fè valiz la vin la dirèk. Nan non Nyesim, Nyasim, Espisisim, Karabachum, Dobochum. Sa w panse? Valiz mwen vin jwenn mwen. Oh! M pa t konn si te gen tout pouvwa sa yo non men. Lajan ameriken. E vre? Wi. An men m pral rich men. Nou pral rich, nou deja rich deja. Kòb sa se pa kòb pou n al nan bwat de nwi. Kòb sa se pou n fè byen a moun ki pa kapab. Mwen menm, kòb sa gen anpil jou nan men m. M poko goute yon goud ladan l. Se kòb pou m fè byen. Enben nou pap ka rete non n prale. Ou mèt pot valiz la, m ap pran koulin mwen. An oke oke, ban m di w bagay anvan. Se pou kòb sa nèg yo gen anbisyon pou yo touye w la. Anpil nèg dèyè kòb sa. Mèt Letan dèyè l. Mèt Lijan Boje dèyè l. Avèk tout sòlda l yo. Atò chimè dèyè l pou yo pran kòb sa. E vre, gon nèg ki rele Ti Malè, nèg sa, m pa ka wè nèg sa, paske nèg sa ki te kokobe m nan. Nèg sa yo, se akoz anbisyon yo ki fè mwen menm avè yo, m separe. Ann ale! O nou mèt Zimbabwe, ann ale! Te 2000 dola, men bagay sa yo tèlman chè kounya frè. Yo pa tèlman chè men. Bon, m pa ka fin di w men. Telefòn tèlman chè anpil. Pa w la, ou ka wè w peye nou pil lajan la, wi. Oh, anpil lajan wi men. 3500 wi. 3500, men pa m nan m achte 2000. Anben, n ap mache papa. Vòlè, gen vòlè nan zòn nan fò w veye kò w wi frè. Wi men, papa. Kenbe nan lari a mesye, m pa ka jwenn anyen non mwen, shit. Afè m pa bon non mwen, shit. Kòman m ap fè jere sa la menn, menm anyen m pa ka jwenn, menm ti bout bòs m pa ka jwenn la. Se de piti la mesye k ap pase nan blòk la mesye, m pa wè anyen la non mesye, shit. Mesye, kanpe la tande papa. Wè la yon fwa. The dog doing? Pase la. Oh my God! Voilà, kouri! Gad yon ti inosan. Gad sa l fè. N ap kite l. Sa ap koz mò l. E mwen misye pral mouri tou, paske l pran valiz lajan an. Kouman ou kite misye? E l pran telefòn mwen. An l pran telefòn ou? Wi. Pa m nan l pa t gen chans pran l. Ebyen, nou prale. Kite misye. Kite misye fè ti kontantman l avèk lajan l. Wi. Ebyen, nou pa rete. N ale. Piti sa mouri depi anlè. Li mouri, mouri. Ba w manti papa, banm fouye valiz sa pou m wè menn. Shit, m fè dil la patnè, m pa ba w manti, m pa ko gad sa k anndan l lan la non. Shit, se pa lajan ameriken, shit. Valiz la nan men bèl bòs toujou wi menn. E vre men. Misye pa konn ak kiyès l annafè non. Se Bay misye ka tou mouri men. Mouri sèlman. Misye ka mouri monchè paske valiz la t al nan men l e valiz la m fè yon bagay met di m pa pre avè w fè valiz la vini ankò. Misye ou konn si misye pa mouri men. Misye poko mouri. Si l te mouri m t ap gentan konnen deja. Misye pral tèlman boulvèse, li menm k ap pot valiz la ban nou. Eh! Kèt men! E sa w fè yon move vizyon pou misye wi men. Lavi misye ka pase mal wi. Ou pat bezwen fè rèv. E vre? Pou sa k pral rive misye a fèt. Anben, ann fè yon ti mache. Kite misye pran plezi avèk lajan Kite misye mache tou. Wi, m konn mèt Zimbabwe ap, mèt Zimbabwe ap manje sa. E pa vre? Depi anlè. M tande misye rele bèl bòs. Li genlè pa tande sa k ap rive l. Gade sa, m tande bèl bòs, bèl bòs. Ak bèl bòs la. E mwen pa t vle tiye misye depi lè l fin pran valiz la. Wi monchè! Ey! Sa ka egziste. M konnen e flanbo avè mèt Zimbabwe. Aprè sa gen bèl bòs. Ak bèl bòs la. A twò pay. A twò lejè pou nou monchè. Ann ale monchè. Se ap mouri depi anlè. Kè m kontan la wi, m tande nèg sa yo yo ki dyab bò isi a la epi jis m pa konprann anyen la non apa shit m al kontwole lajan, kontwole lajan wi. Mwen fin bay bèl bòs. Genlè bèl bòs jwenn bagay tonbe wi. Depi aprè m pa manje mesye. Oh pou jan m grangou la, si m ta wè bèl bòs se ta delivre m. Vant mwen pay la wi menn. Ban kote m pral wè bèl bòs non. Genlè misye gen kèk lajan wi. Bon m al chache wè misye. Ban m pete 2 bal anlè wi, pase bò isi a gen ti vòlè wi. An fon ti chita. Lajan. Depi maten mwen m pako wè misye, m pral chache misye si m pa wè l nan baz mwen. Si m dèyè misye la, ta wè m ti bagay m manje. M chache wè misye menm, si m dèyè misye nan baz la la. Shit, kontwole kòb sa la papa mwen. Yo men sa k gen la menm, e pa w gen valiz menm. Shit, patnè m sa k pase? E pa w gen valiz, sa k gen valiz sa yo la menm? E pa w gen telefòn tou menm? E telefòn mwen, e telefòn mwen. Shit, yè la papa, m wè gen 2 piti k ap pase la menm. E vre menm? Chakenn a wont, youn a wont. M mèt di toule de avè telefòn. Ay, yonn avè yon valiz lajan. Ou ka nèg flanbo yo, wi. Monchè, m pa konnen non. E yo pou l ye, e nèg sa k toujou a valiz sa, frè. Enben, si se sa, monchè, m pa konnen. Men, kou a mal pase, li mal pase nèt. Ki yo fè pran valiz sa nan men? Monchè, m pa wè w kache nou. Lanmò piti, misye kare nèt wi, frè. Shit, misye ap mache tèt anba, papa. Li pa pran pot valiz la? Yeah! Eh, vwala, nèg. An kò ba de domaje. Eh, wi, ou m ta swiv sa, men shit. Wi, men, ou wè jan misye mache? Kokobe, kokobe misye, misye tripotay twòp patnè men. E souf misye voye. E touye pou yo te misye. Shit, m pap ba w manti papa, li gen lajan ladan. E vre men, ki lajan li gen ladan? Monchè, lajan ameriken frè. E vre men, ban mwen lajan non. Monchè, m pa pou. Yo, Popo! Flanbo. Gon bagay ki mache sou mwen. E vre? M pral fè lajan, tounen pay bannann nan men nèg yo. Sa k koz, si nèg yo gentan sèvi ak lajan, m ap pèdi tout pouvwa ke m te genyen. Wi Flanbo, ou te dwe fè sa deja. Ebyen, mwen pral fè sa kounya. Nèg yo gentan nan baz yo ak lajan. Se lajan yo pral kontwole. Menm lajan m pap kite yo wè. M ap gentan fè lajan tounen pay bannann. E m pral mete yo nan divizyon. Pi gran pral pase pi piti anba baton. Mwen pral pwovoke mèt Zimbabwe pou l fè lajan tounen pay bannann. Yo men, nèg yo ka fè lajan tounen fèy bannann wi men, jan nèg sa yo dyab. Shit, m pa ba w kache tou papa men, m pa menm, anpil lajan k ladan wi. Men ann gade pou wè non men. Shit, ban m gade pou m wè. Nan non mèt Zimbabwe, Los que para sus manteros pulteras, Los que para sus manteros pulteras, Los que para sus manteros pulteras. Hum! Lajan gentan tounen pay bannann. Men ni sa m te di la. Men ni. Ban m gade m wè, ban m gade m wè. Gade m wè. Men ni wi. E pa fè bannann? Wi men. Men ban m manti se ou fè la yo m disparèt la monchè. Men men. Ah monchè. Bon, bon, jan bagay la ye a la, patnè, m pap kite l atè mwen ap voye l. N ap voye l non men, ann gade pou wè. Ase m ap gade m wè. Ase m santi m lou men. M gade m wè. Woy! Woy! E pa fè bannann! Sa va koute zonbi! Mèd! Ban m fè zonbi pou m wè! Woy! Li fè maji! Men sa m te di w! Sa m te di w! Boutèy sa, boutèy a plen zonbi ladan l, ou pral mouri bèl bòs! Woy! Oh, bèl bòs! Bèl bòs! Oh, bèl bòs! Oh, bèl bòs! Oh, bèl bòs touye m woy! Woy! Woy, bèl bòs! Woy! Oh, bèl bòs! Oh! Oh, fè la la. Oh, vin, vin, vin! Bèl bòs! Bèl bòs! Flanbo, m santi bèl bòs ap bat ap bat nèg la wi. Ti blòd gentan pran anpil baton. Men m santi ti blòd tonbe tou wi. Ti blòd gentan tonbe. E baton lap pran nan men bèl bòs. E nèg k rele bèl bòs sa, son nèg li pran li pran valiz la nan menm deja e li pran telefòn nan nan menm. Telefòn nan, ou mèt kitel nan men misye. M pral fè misye boulvèse kounya, se pou telefòn nan. Men. E gon bagay tou, nèg k rele ti blòd la, m wè sanble a on entèlijan. Paske misye gèlè vòlè anpil. Depi sou mache misye. Ti Blòd se yon nèg ki gen anpil talan e misye gen anpil teknik nan vòlè. Misye se yon pwofesyonèl nan vòlè. Men, ann jere sa pou n jere. N ap mete sa de kote. M pral fè valiz mwen vin jwenn mwen. E, ban m di w bagay tou Flanbo. Paske gon nèg k rele Ti Malè, nèg sa, m pa ka wè nèg sa. M te, m pa janm wè nèg sa, depi lè l te fin domaje m nan, m pa janm wè. Ti Malè, misye pa nan mond sa ankò. Ti Malè ale nan yon lòt mond. L al chache fòs pou l konbat nou. Fò w fè anpil pridans, paske nou chaje èlmi nan forè a. Wi Flanbo e vre, nou chaje èlmi vre. Ebyen, nou pral dèyè valiz nou. Ok Flanbo ban m di w bagay tou. Èske jan m kwè nan mèt Zimbabwe a, èske w kwè konsa? Gason m, sa pa enpòtan. Ann ale. Nou pral dèyè valiz nou. Anben ann ale. Men, si n mache n ap pran twòp tan wi menn. E vre? N ap envizib menn. Men disparèt monchè. Mwen la menm pou anyen menm. Pa ba w manti papa. M avè yon valiz lajan ameriken. Kèt lè m gade m wè e fèy bannann yo ye. Shit. Ban m ranje bagay nèg yo pou yo. Bab di nèg la yo djab yo te ye sou. Bèl bòs, men nèg yo wi men. Ou toujou ap pale kaka. Ah, m kite w papa. E pa nèg sa yo toujou ap pale bagay bann tenten. E volim baton m sot ba ou a. E pa nèg yo.